5 aktyalite e pou jounen dimanch 22 fevriye 2026 la. E plis pase 429 polisye ki te pati nan pwogram Biden nan ekri enstitisyon PNH la e pou yo konnen èske y ap kapab vin pran djòb yo. Yon bò aktyalite nan Kenskòf e kote gang yo e touye 2 teknisyen e pou Natcom yo koupe tèt yo e boule kò yo ak tout machin yo te ladann nan. E ayè kote lapolis la li menm stope yon kidnapin ki t ap fèt nan Dèlma 30 lan e nou gen 2 chèf gang e ki bwè dlo bouch yo e nou pral tande sa yo jwenn e sou telefòn yo. Mesye gen nèg k ap travay kòm antèn e kidnapè e non misye ki se Jerry, jan w ap gade ansanm avè m nan ekran ki se antèn 2 nèg ki tonbe nan Dèlma 30 yè ki te samdi 21 fevriye 2026. Yon lòt bò aktyalite nan Savyen kote nou ta pral genyen chèf gang. Yon lòt bò aktyalite e kote te gen batay pete ant nèg e Savyen yo avèk nèg e kowalisyon yo, e gen plizyè bandi ki tonbe e nou gen kèk imaj tou nou mete nan gwoup e Telegram Enfo Pam nan, si w ta vle al gade l. M kwè nan menm batay sa e chèf gang e Kenkenn e ta pran bal, nou ta pral gen Blòdè G e ki pale sou dosye sa. M ap mande w pou w pa rate menm yon segond anndan videyo sa, ann tande sa e n ap retounen. Pa gen pwoblèm men mwen m gentan Petyonvil la, mwen m te gen Petyonvil dèk yè m deplase. Se sak fè m pa gen entènèt epi m bezwen fè plan entènèt. Se poko plan entènèt la m ki fè. Ou konprann kounye a mwen pandan m anlè a, pandan l deplase sou m ap biwo a, m ap annik di nou men l ap desann. Gen koulè machin nan deja, m annik di nou men l ap desann. Depi l deplase m ap annik di nou sa, epi kounye a pou nou mache pou desann. Mwen m ta sipoze pou moto. Pou m ap dèyè l ti pa ti pa ti pa ti pa. Wi frè m, ou konn sa k ap fèt. Boy man. A vle di sa w ap jere a jere l jere ok. Konprann kou nou bon epi konprann lè nèg yo ba w kòb pa w wa jere sa pou jere. Depi wè nèg la te di l ap fè w bagay pou l pa voye l tèt glas pa ret sou li men m toujou di w sa men. E nèg la t di l ap ba w bagay depi l pa ba ou l pa okipe nèg la pa ret sou li menn. Ou pa konprann sa m di w? Si l t ap voye l pou ou l t ap voye l pou ou menn. Pa gen pwoblèm menn. Mwen m gentan Petyonvil la. Mwen m te gen Petyonvil dèk yè m deplase. Se sak fè m pa gen entènèt e wifi m gen, m bezwen fè plan entènèt. Se poko plan entènèt la m ki fè. Ou konprann kounye a mwen pandan m anlè a, pandan l deplase sot nan biwo a, m ap annik di nou men l ap desann. Ou gen koulè machin nan deja, m annik di nou men l ap desann. Depi l deplase m ap annik di nou sa, epi kounye a pou nou al mache nou ok frè m. Mwen menm m ta sipoze pran moto pou m ap dèyè l ti pa ti pa ti pa ti pa. Wi frè m, ou konn sa k ap fèt. Frè m tande non. Nou gon lòt moun, nou gon lòt moun nan Kiskeya, ou konprann, inivèsite Kiskeya menm ki Tijo a, bò Digicel Tijo a. Èske Kiskeya pi pre pou nou, pou n ta jere youn ladan yo lendi, èske Kiskeya pi pre pou nou oubyen moun kabinè Petyonvil yo ap pi pre? Mande moun Kiskeya, Beatrice sou kou Salin, ou konprann, moun Kiskeya. Fè m konnen lè n ap sot anba a, si l ap pi pre pou nou. Si Kiskeya pi pre pou nou, n ap fè sa Kiskeya avan. Ou tande pase moun Kiskeya, se Vivi Mitchell l abite. Lè l sot nan lekòl la, e li menm ki direktè lekòl la menm, e li menm ki sanse mèt lekòl la, ou tande, inivèsite Kiskeya. Konnen se nan lekòl sa Beatrice te ye tou, ou konprann. Kounye a la, Beatrice sou kou sa li menm, e li ki mete m sou kou sa. E fè m konnen si l ap pi bon pou nou, paske l ap pi pre, si l ap pi pre pou nou, oubyen sa Petyonvil la pi pre, w a fè m konnen, tande. Mwen m gentan kite lekòl la, paske lè m rele Beatrice, Beatrice di m ke misye nan lekòl la de lendi jiska vandredi, ou konprann frè m. Sa vle di lè sa, lè n ap vini tou, fò nou gentan tou pre m, depi 3 zè, 3 zè edmi, fò nou gentan tou pre m. Fò l fè 4 è, swa sa Petyonvil la oubyen swa sa Kiskeya, m pa konn kiyès n ap fè avan. Sa k parèt avan, brother, n ap fè l. Ok frè m, paske nou bezwen kòb, fò n jere sa. Sa vle depi maten menm m met tèt mwen deyò nan lari. Yo frè, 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 sa gen menm, sa gen. Monchè, frè a sot rele m wi menn. Frè a sot rele m wi, Maf, Maf sot rele m wi. Misye di m konsa, e pou m rive jwenn li a 2 zè, n ap fè lari. Sa misye di m. Misye di m travay la, yo pral kontwole travay la. Se si m travay la, nou pral kontinye travay la. Ou tande frè m, ou tande? Se di m, l ap fè m, l ap fè m, l ap fè m met pye m atè. Paske ou konnen Jerry di l m konn wout yo. An se pa Dèlma nèg y ap pase, m pa konn. Ti frè a, m di ti frè a ou menm ou konn liy yo. Sa vle di depi nou fè l bò kafou Montana, depi nou antre bò Montana ou ka sot deyò Dèlma 60, epi ou lage w. Ou lage w menn. Si se pa 48 ou fè bagay ou konn tout wout sa yo. Se sa k fè m te di misye sa. Kabinè yo menn y ap kite biwo yo 4 è, 4 è 10, 4 è 15 yo. Ou konprann? M te voye videyo machin nan pou ou deja, m poko gen videyo a. Ou konprann frè m? Se talè sa y ap kite biwo yo. Anben banm di pawòl yo e wout sa map fè menn map antre Montana epi m vin sòti Ajantin bò kay Yonèl la m pase bò kay Yonèl la m vin tonbe Ajantin kounya la e wout Dèlma wout Dèlma wout Dèlma a yon jan frajil wi sa vle di fò nèg yo gon bon chofè fò nèg yo gon bon chofè m pral kot misye la map tou fè ti pale avèl tou wè sam diw ou menm fò atè a tou fò atè a tou. Fò atè a. Fò atè a. La banm di Paul, e banm di Paul, eske eske a menm machin nan yap vin travay? Eske a menm machin nan yap vin travay? M konn tou lè 2 machin yo. Yo gen lòt machin lakay yo men a 2 machin yo plis. Ak yon sèl machin. Konprann frè m. Maf te di konsa men l ap voye yon rezèv pou mwen sou mon cash bòdè men depi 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 avan yè l t ap voye l pou mwen l pa janm voye l menm. Konprann chak jou m nan lari menm m ap met kontwòl sou moun yo. M pa gon goud nan mouda m menm. Menm ekran telefòn mwen an pa bon menm. Se telefòn madanm mwen m ap itilize. Ou konnen m pa ka pale tout bagay sou telefòn madanm mwen an. Lè m pale avè nou m oblije efase mesaj yo. Ou konprann sa m ap di w la? Menm ekran telefòn mwen pa bon, Maf te di l ap jere m pou m ka ranje ekran telefòn mwen an, li poko janm fè l. Jodi a, li te di m l ap fè yon rezèv mwen, li te di m l ap fè sa depi maten bonè, depi yè li te di m l ap fè sa bonè, li pa janm fè l. E m pa gon goud nan mouda m non Polo. 8 è m nan lari, depi 8 è di maten m nan lari, m ap tann Maf lè pou l te ka voye rezèv la pou mwen, li poko janm voye l. Ou konprann frè m? Depi 8 è m nan lari. M pa menm gen entènèt menm lè w di monte sou WhatsApp la, se yon patnè m fè ban m yon ti wifi la menm pandan m ba w ka repete w la, m fè nèg la ban m yon ti wifi la. Gade gang yo Bakòp gade gang yo Gade gang yo nan kòmantè a Fè kenkenn bay videyo Pa vin joure la Fè kenkenn bay videyo Sa m te panse Bon mwen gen videyo la E dèske TikTok pa vle banm aksè pou m poste yo wi. Pou m te moutre moun yo ki sa k te gen nan peyi a yè wi. Dèske TikTok pa banm aksè m poste yo wi. Pèp konn pèdi batay. Danje! Dat! Sa k genyen? Dat! Frè m! Koze frè! Sa w ap bay la? Enben w konnen, m ap pale a pèp la, m ap ba yo eksplikasyon kenkenn ki pran bal la. Enben sa l ye. Depi yè mwen m di pèp la kenkenn pran bal yo pa kwè bagay. M tande bagay la men m potko m pot ou konnen e ou k pou banm pou banm enfo a. Enben depi yè aprè batay la m di w kenkenn pran bal. Misye nan avèl. Ah pa di anyen bon kounya la rès la pral fèt. Yo di m plizyè, plizyè mouri ladan. Plizyè frè m. E ou konn sa k bèl la la frè m? Epi m gon bakòp feray k ap manyen nèg yo serye nan Mibalè la wi. Bagay la bèl. Anpil anpil. Aprè sa dat kòman anlè a ye la? Men tout bagay tèt glas wi. Tèt frèt wi. Dan rèd wi. Pa rele chwa non ti jèn, n ap ba yo bwa 100 kanpe. Alèz. Dat. DG. E tankou yon sòlda ki t ap batay a tout fòs, e ki te fwape devan taliban yo sou 2 zam, ki garanti w ka bay popilasyon an la ou menm? M tèt frèt wi. Lè m di w tèt frèt la, 80, 80, 90 pousan nòmal, nòmal wi. Anben frè m, degaje w, batay la manke w, bat pou fin retabli w. Vin frape. Yeah. E TikTok pap vle kite boutèy la parèt. Boutèy la parèt la. Sa n ap fè, anvan n antre lakay, nou pral, n ap pase nan baz la bò komisarya. Dat! Dat gentan desann, n ap di Dade moun nan k ap tande l la pou l pale avè popilasyon an toujou. Mwen menm sèlman nou konnen m pa pote fo enfòmasyon ba nou. E depi m di nou se konfime wi. Se konfime wi. Men alò, m pa ko ka di nou nan ki pati misye frape a non. Pou kounya. Men talè, m ap vin ak enfòmasyon an pou nou. M ap pote enfòmasyon an pou nou talè. Nèg BLVV yo k pase la wi. Mesye, gade, gade tout tande w te tande chat 2 pye, chat 2 pye a. E pa yon pye chat la pran. Oy! Ey! Ou kwè nèg sa yo konn wè wout asfat? Asfat yan kou a kraze. Sa vyen pa gen asfat ankò. Woy nèg sa yo pa konn wè wout asfat non. Nèg sa yo pa wè kot machin kwaze a machin. Non, yo pa wè bagay konsa, machin kwaze a machin pou wè yon 2 3 4 moto kanpe dèyè. Yo pa wè bagay sa. Ey, ou kwè nèg sa yo konn wè blokis? Blokis nèg sa yo se barikad yo mete yo sou wout yo wi. Map tou bay lave machin nan. Hein? Map tou bay lave machin nan. Map bay lave l bro. Map tou lave machin nan la? Wi. E ou pral bay li? Ya. Ok. Pral fon ti lè nan baz mwen la. Hein? Ya, map tou bay li sa. Banm tou pake machin nan la m bay lave. Ok. E wa ranje zam nan dèyè machin nan. A etenn machin nan mwen. A moun yo eskize m wi m ap fon ti desann.